Vini al fè makèt ansanm avè m pou nou prepare 16 bokal chiktay pou 16 kliyan. Ou menm ki ta renmen manje yon bon chiktay, pa neglije kontakte m nan 954 479 89 71. La mwen te nan Bravo a, timoun, mwen gon pwoblèm, a chak fwa mwen sot fè makèt, mwen plenyen. Mwen pral fè makèt, mwen plenyen. Paske mwen twouve Walmart vann chè anpil. Mwen toujou di mwen p ap achte nan Walmart. Men mwen toujou bliye yon bagay kanmenm lè m al fè makèt yon lòt kote pou m pase nan Walmart pou m al achte l. Tankou piman sa yo. Lè m gade mwen wè grenn yo 4 dola. M pa konn si se mwen menm ki te mal wè. Sachè sa a li 3 dola konbyen. Mwen di a, ban m kite l, m a pral pran l nan Walmart paske mwen si ke l ap mwen chè. Apre sa, mwen te kòmanse mache anndan pou mwen te chache zonyon. Mwen te vrèman ap kenbe pou mwen pa t achte anyen ki pa gen rapò ansanm avèk sa mwen pral fè a. Nou konnen chiktay se zonyon, piman dous, piman pike, lwil, aransò, ti bagay byen, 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 byen lejè ki pou fè yon bon chiktay, ok. Mwen te achte sitwon, mwen te achte lwil, epi mwen te kite piman dous lan, epi mwen di ban m al chache zonyon. Lè mwen rive, mwen wè yon pakèt ti zonyon zililit, zililit, nou konnen ke m ap fè anpil, m ap bezwen rache anpil zonyon. Mwen di konsa ke ban m chache zonyon ki pi gwo pito, paske m twouve sa yo twò zililit, e m pral pèdi twòp tan, epi mwen t al triye nan sa pito. Mwen te achte yon bèl bout sachè, paske vo mye ke mwen gen plis olye ke mwen manke, ok. La mwen ta pral pran sachè, m te verifye lòt zonyon yo, mwen wè sa mwen chwazi yo pi bon, epi mwen pral pran sachè pou mwen mete yo ladan. N a pral gade avè m nan panye a, n ap wè ke mwen pran yon bout sachè, ke rès rete olye ke li twò piti, ok. Apre sa, mwen te ale, m t al achte yon ti ten a pèsi, paske mwen te gen ide fè yon ti epis, e m ap bezwen yon ti kal tou. Mwen di konsa, non, ban m kenbe pou m achte sa ke mwen vin achte a. Paske mwen gen yon defo, depi m sòti, fòk mwen gate lajan kanmenm. Si m ale la, mwen al achte yon ji, lè w ap wè m vin ak yon gwo sachè ki gen plizyè lòt bagay ke mwen pa t menm sòti pou mwen te achte. La, mwen t ap pran piman. Nou konnen chiktay pa fèt san piman. Nou konnen gen anpil moun tou ki pa manje piman, ki vle sipòte m. So, mwen pral fè l antre de. Mwen pran yon pakèt piman, but m p ap itilize tout paske mwen konnen gen anpil nan nou ki pral rele m, ki pral ekri m pou nou sipòte m. La mwen t al peye, epi mwen te pran 12 magi kriyolito. Nou konnen se Ayisyen nou ye, depi n rive yon kote nou wè magi kriyolito, tout nanm nou bat. Mwen te achte yon ti piwili e de kokoye sa yo tou mwen te achte yo paske m te achte yon sèl fwa, m te wè yo vrèman gou. M kwè grenn kokoye sa yo vann 7 ou 8 dola, yon bagay konsa. Ya, yon bagay konsa. 3 dola ou 5 dola, yon bagay konsa. La mwen te fin met bagay yo nan machin nan, mwen t ap fè yon ti danse, m t ap bouje, nou konprann? So, apre sa, mwen t ap pral pase nan Walmart la pou mwen al achte piman dous la. Lè m rive, timoun, egzakteman sa mwen te di an, se sa li te ye nan Walmart lan, piman yo mwen chè. La, ann gade pri yo ansanm avè m, mwen wè se 1 dola, epi sachè sa yo 2 dola. Pandan nan Bravo a, sachè sa yo 3 dola, epi grenn piman yo 4 dola. Petèt se mwen ki te fè erè paske m te byen gade, oswa moun yo ki fè erè lan, m pa konnen. Men lòt piman yo te pi gwo. La se mwen menm ki nan Walmart la toujou. M ap reflechi èske m te ka tou fè makèt oswa rantre lakay mwen. Mwen di non, fò m bay tèt mwen prensip sa. Lè m soti, m pa soti pou m al achte pil bagay. Sa m soti pou m al achte a, se li pou m achte. Epi m te pase pou yon ti rezen pou ti Kev, paske le maten mwen toujou ba l rezen. Epi dèfwa m fè manje pou li tou, m toujou ba l ji rezen. La, mwen te ap chache chodyè. Mwen pa t jwenn li, m di, ok, m ap tounen nan Bravo a pou m al pran chodyè a. Epi m te sonje pitit mwen an pa t gen ji, li renmen ji sa yo anpil. Epi m di, ban m pran yon ti Capri Sun pou li. Mwen pran 2 ji, epi la mwen gentan tounen nan Bravo a ankò, m al chache chodyè a. So, m vle fè tout afè m byen pwòp, byen nòmal, 9 kou 9 pwen. Ok, guys. La se mwen menm k ap mache, ok, ki fèk soti nan Bravo a, epi mwen gentan ap rantre lakay mwen. Epi la, ann ranje ansanm avè m. Frijidè m te pwòp, but sa yo te gen bagay ladan yo, mwen retire yo. Epi mwen ap mete piman dous yo, paske m pral sèvi avè yo demen maten. M ap byen ranje, guys. Nou konprann? m ap byen ranje. So, m pa t vle vlog lan long, gen anpil pati mwen koupe ladan. Donk, nou konn kòman bagay yo ye deja, ok? So la, m ap siye pou mwen ranje. M pa konnen, mwen renmen sèvi ansanm avèk piman tout koulè, ok? Sitou lè n ap fè sòs, m wè l ba l bèl koulè. Epi la mwen ap ranje, sa se piman yo. Men piman yo twòp, wi. Oh! Antouka. La se zonyon an, m pa mete zonyon anndan frijidè. M twouve ke lè yo nan frijidè a, yo pouri pi vit. Mwen mete yo deyò. Ok, la se mwen menm k ap ranje. So guys, jan m te di nou an, m poko fè makèt pou tèt pa m. Sa se makèt mwen t al fè pou mwen te fè chiktay pou 16 kliyan. Ou menm ki ta renmen achte, ki ta renmen sipòte m, just rele m nan 954 479 89 71. E ou menm tou ki wè nenpòt modèl penyen nan tèt mwen, ou ta renmen penyen konsa, pa neglije kontakte m nan menm nimewo a. Mwen gen cheve yo disponib an Repiblik Dominikèn e mwen gen yo tou Etazini. E ou menm tou ki bezwen bon pwodui pou kase vant, on bon faha, pa neglije kontakte m. La mwen te mete yon ti lwil nan yon ti pat tomat ke m te genyen, m te debouche, m te fè yon ti sòs. Mwen wè ke li kòmsi kòmanse fennen, mwen vide lwil ladan. Apre sa, la se bagay ke mwen mete lay, magi, epi mwen mete magi ladan sèlman, m pa t achte lay. Jan m di nou an, m poko fè makèt, m ap fè makèt petèt samdi ou dimanch, si Dye ve. Ok, la se mwen ki t ap byen ranje kò m, m pral bwè ti kokoye m epi pou m enjoy mwen. So, pa neglije kontakte m nan 954 479 89 71 si w bezwen bon faha. Gade mwen ki fin fè sezaryèn, bon, vant mwen kòmanse ap regwo ankò paske tout nan nwit m ap manje McDonald's. So, lòt semèn nan n pral wè jan vant mwen pral plat. La m te fin bwè kokoye a, but li pa t twò dous, premye sa m te achte yo te dous. Mwen gen yon anvlòp ki vini sou non m, nou konnen bò isit la kòman li ye. M oblije ap byen gade, m ap byen gade, byen gade pou m wè sa li ye. Ok, nou konnen kòman bagay yo ye deja. Apre sa, m t achte yon ti mayo nan Fashion Nova, yo te voye l pou mwen, mwen te ap gade li. Epi se tou, guys. M panse ke m ap pote vlog chiktay lan pou nou. Tout sa m ap fè, m ap toujou pote l pou nou, pou nou ka wè kòman tout bagay prale. Mwen renmen nou anpil, se te aktris pa nou an, Milova. Pa neglije kontakte m nan 954 479 89 71. Mwen gen cheve disponib an Repiblik Dominikèn e mwen gen cheve disponib bò isit la tou. Mwen renmen nou anpil. Bye, guys!